mayi. Joumou yo poko bon. Joumou yo poko bon. Gade mayi m tou piye. M tou piye sa tout la. Gade mayi. Mesye, sa fè 3 semèn m pa vin nan jaden m lan la. Joumou la, m gen melon, m gen mayi. Rete! Pare! Pare! E pa sa Jdoun menm? Letènèl, mèsi Senyè. Si ke machin pa manje m, si ke machin pa manje m nan wout sa, se ou menm ki ka Bondye. Se ou menm ki ka Bondye. Fò m tou gade si m pa wè nouvèl la. Fò m tou gade si m pa wè nouvèl. Ti sanzave, ti sanzave malandren an, ti vòlè a. M pa konn si nèg sa e ta ti nèg bouk la li ye. Paske sa m ap swiv la la, ti nèg sa pa ka ti nèg bouk la. Antoulèka, m poko wè ki bò m ye la. M poko wè ki bò m ye. Hein? On wout long, jiskaprezan m poko wè. Wi, pa nan koridò sa m te sòti. La, gade a la. Kèt! M grangou la non. Al achte manje, gon bann ti vòlè nan zòn nan, y ap manje l nan men w. On bann vòlè nan zòn nan. Avan yè m achte yon manje la, m annik rive a manje a, m bay lòt la kenbe manje a, m al nan twalèt, lòt la pran manje a l manje. Boug la pa t konsa non. E pa sa Jdoun menm? Sa Jdoun? Sa w gen nan pye w? Talè, talè, talè. Epi ap kouri dèyè m wi menn. Men koute sou mwen, ann ale, ann ale. Jan m kalkile, jan m gade, m poko konprann si se wout sa, si se wout sa. Antouka, antouka, e wout sa m ta fè. Tout jan m kalkile, tout jan m reflechi, m pa. Mwen m pa, afè a l pèdi la, ankò m pa ka fè. Bouk la pa t konsa non. Men fò yo desitire vòlè sa yo nan bouk la. M pa konn kote ti vòlè sa yo soti, yo vin nan bouk la, y ap fè moun fè defisit. Lotrejou m kwaze a youn, a yon kabrit nan men l, m tande ke e lopital li pral a kabrit la, m pa konn si se veterinè li ye. Men apre sa, m bay youn kenbe yon manje mwen, m al nan twalèt, li pran manje l, li sove ansanm avè l. Men bagay sa yo fò n fè yon konbit nan bouk lan pou n desitire bagay sa yo. Bouk la pa t gen bagay vòlè sa yo. Fèmen kò w, fèmen kò w. Ban m wè jan w malad nan pye a menm. Men kisa w te ale menm pye w malad konsa? E mwen k ap pote w, e mwen k ap pote w. M ap kouri kite w, m ap kouri kite w, papa. Li bon la, li bon la. Li bon la. Ok, ok. Konsole w non menm, konsole w non menm, relax. Poze w, poze w, nou prale. Sot mwen la menm. Sot mwen. Nou ta fè 3 jou deyò depi m pa kwaze w menm. E, se lè w wè m t ap, lè w wè m te kwaze avè w anba menm. Se dèyè pou yo t ap kouri dèyè m menm pou yon mayi m te al kache anba wi menm. M pa fè de bagay. Yo pa gentan Pa de bagay ak vòlè a moun ankò pa mwen. M pa okipe m. Yo pa ka kite vòlè konsa. Pa vòlè a m pa okipe m. E, ban m di w, tankou yon fre konsa. Oh, oh, e, y a un new look, a new look. M pa met jodi a nan plat. Ki chodyè? Ou wè, ou wè makiyaj mwen. Ou wè. Ki chodyè? E pa chodyè, e pa chodyè m pran pou m al bagay la menn. Kabrit la pèdi, kabrit la pèdi kounya la. Ou wè m, m kounya m gen fanm. Gen fanm? mayi. Kounya la gade bèl djas nan tèt ou. Ou pral ban m chodyè a djab. Ou pral ban m chodyè a djab. E pa nan plan m mete l. Ou pral ban m chodyè a djab. Ou wè, ou wè, e nan plan m mete l. Mwen m toujou rete avèk ti zèl, ti zèl boyo m nan. M tou sal, ou menm ou fre konsa. E pa pou vòlè sèlman w ap travay, e vòlè w ap vòlè sèlman. W ap radote. Sou sa m pral bat ou anpil. Ou ka vin boula. Sou sa m pral bat ou anpil. Ou ka vin boula granmoun nan. Ou mete l nan plan nan kote, an al mete l. M fè moun pou ou, m di w manje vòlè kabrit. E kò te madanm, e kò te madanm. E kò te madanm. Li geri, li geri. M ta koup tout, m ta koup tout, m ta koup tout. M ta koup. Ou gen kòb pou al pran? Ou gen kòb pou al pran? Nou pral ba nou pral monchè, e pa vòlè nou ye menm. Ann ale mwen. Oh, kote chandriyon sa pral la? Ou fèk lage? Kijan m fèt lage a? Non, se enposib. Fè ou pa klè, mèt ou pa ale di la, konsa w abiye nan bouk la? Sa vle di jan m fre. Mwen ap bay kout lè nan bouk la. Li dayè menm k ap bay kout lè a non. Bon, an mwen w pase ak tout bouk la bon tou. Fè kraze m. Paske wè la, jodi a fè m fin 2 jou m ap mache la. Jodi a, si ke sa m sot pran nan wout sa la, se yon sot a pèmèt pou ta vanse, m te boule m. Mwen te fot tris 3000 pa nan. Ale di mache w ap mache dèyè pitit moun yo pou manje. Se pa sa! Paske, ban m esplike w koze, ban m di w sa. Antouka, ki koze w pral esplike m nan? Si non koze non, sa k pase, mwen anlè, mwen m pa renmen sa. Mwen pa anlè paske m wè yon malfektè w ye. Ou santi malfektè? Gen vòlè nan bouk lan, men gen malfektè nan bouk lan pa t konsa non. Gad, ou mèt gad, gad. Bouk lan pa t konsa. Si gad, ou mèt gad, bon si ke vle pale avè w, antanke yon lepè, yon lepè chèlbè, byen, byen, ou konprann? Yon lepè. Ah, sa vle di jan m wè w lò chèlbè. A vle di ou pa wè m chèlbè? Mwen m pa wè w chèlbè non, m wè w sanble yon malfektè. An m gad la, se pwoblèm, ou pwoblèm. Èske ou gon pwoblèm? A di linèt sa t nan je w lòlò, ki te wè m gen pwoblèm. Èske ou gon pwoblèm? Esplike m si w gon pwoblèm. Paske jan m byen saj, saj la, sa vle di ke si m ap pale avè w, sa vle di ou pi santi w ta moute sou mwen. Sa vle di ou ka moute sou mwen. E pa moute, se moun sa yo m pa t konn wè yo. Se konsa yo ye, fè pitit yo, epi lage nan jaden moun pou yo vòlò. Hein, gad yon ti jaden mayi m gen anba la! Yo ladan jedi, vandredi, samdi, dimanch, yo pa kite. Mwen menm m ap fè yo kite vòlò nan bouk la yo menm. Pase granpapa m avèk granmanman m te mouri kite vye bout tè sa pou mwen, fò m jwi l. M p ap kite vòlò nan bouk la vin manje l pou mwen menm. M gen joumou, m gen mayi, m gen melon, fò m jwenn yo. Depi m ap vin deyò la, fò m monte nan kay la, m pral gade sa m gen. M pa, m pa, kòmsi, m pa, m pa.